Bonjou, bonswa zanmi m. Kòman nou ye? Sa depan ki lè ou pral tande videyo a mwen pote pou ou jodi a, ki pale de Quad One. Èske ou konnen kisa ki Quad One nan? Avan ke ou pale de Quad One, avan ke ou pale mal, èske ou konnen kisa ki Quad One nan? Si w pa konnen, mande yon moun ki konnen. Kòman moun ap fè kòb nan Quad One? Jodi a, mwen pral montre w yon ti detay de Quad One. Kote ke mwen antre nan Quad One 8 out 2020, m apenn gen yon mwa 8 jou nan Quad One. Kote m vin antre nan biznis Quad One a 99 ewo ki egal 120 dola ameriken. Biznis lan te vin bon mwen kòb sa pandan ke mwen mete 4 moun nan 14 jou e m ap touche rekonpans. Pandan 14 jou sa mwen mete 4 moun nan biznis lan, konpayi a bon mwen 125 ewo. E mwen kontinye ap envite moun, mwen mete moun, mwen ba yo enfòmasyon de biznis lan, mwen mete 6 moun nan biznis lan. Pandan ke m mete 6 moun nan biznis lan, mwen pral touche yon rekonpans chak mèkredi ki valè 12.50. Ok? Paske lè ke m t al mete yon lòt ankò, sa vle di ke m konte tèt pa m ki fè 6 la, si m al mete yon lòt grenn, te pral fè 6, mwen menm fè 7, m ta pral touche 25 rekonpans chak mèkredi. Zanmi m, si w nan Quad One, pa vann tan, travay pou kapab reyalize. Paske Quad One gen lajan ladan. Mwen menm k ap pale a, m pa menm ko bezwen di sa ke m ye ou pral wè, paske m apèn gen yon mwa e m toujou ap envite moun, mwen mete moun, moun mete yo ap travay, se lè sa ke m pral gen plis grad nan biznis lan. Ok, nou pral derape. Nou pral derape nan biznis, nou pral derape sou aplikasyon an pou nou kapab wè kote ke m pral antre a. Sa m pral fè la, m pral ale sou Chrome pou m kapab antre dirèk. Ok. M pral antre sou Chrome. Ya, m antre sou Chrome. Lè m antre sou Chrome, m pral ekri Quad One. Ok, pandan ke m antre la, sa vle di ke m sipoze al nan ti fray sa ki gen 3 ti ba sa, m klik ladan. Ok. M klik ladan. Ok, la, yo di m ke pou m inisye seksyon. Ok, zanmi m, n ap swiv. Se la ke ou menm ki pa ko antre nan biznis la, lè yon moun ap endike w, ou kapab pran sans sa moun nan ap di w lan trè byen la. Nou pral derape la, m pral mete modpas mwen la, ok. Zanmi m, lè ke w nan Quad One w ap travay, travay. Pa okipe moun ki ap di Quad One pa gen kòb ladan l, Quad One pa egziste. Se pa vre, tande zanmi m. Se pa vre, tande zanmi m. Ok? La, si w ap gade byen la, zanmi mwen, kisa w wè la? Capitaine de l'équipe. Mwen menm ki antre nan Quad One, m apèn gen yon mwa, mwen se kapitèn ekip. La pral gen yon lòt bagay moute la toujou, sa vle di ke mwen gen yon kantite pwen pou m kapab reyisit, pou mwen kapab gen 2 etwal nan lidè, lidè nan Quad One, ok? Zanmi mwen, swiv byen. Ya. Lè w swiv byen la, w gade la, ou wè yon gwo wobo la, yon gwo wobo la, zanmi m, dakò? Nou moute toujou. Lè w ap gade la, zanmi mwen, kisa w wè la? Ou wè la pale w de saldo de la cuenta. La, zanmi mwen, mwen gen 268.40 BP nan Quad One. Jodi a, te gen pèman nan Quad One. Sa vle di ke tout moun ki fè pati Quad One, sa vle di ke se chak 3 mwa Quad One fè pèman. Kote li fè pèman sa, chak 3 mwa sa, ou menm ki te afilye nan Quad One ki ap travay, Quad One gen yon kantite e rekonpans li pral ba ou. Si w te afilye ladan Quad One jodi an, m kwè ke ou patisipe. Mwen menm ki nan biznis nan, jodi an m patisipe, mwen resevwa 4, mwen resevwa 5, 5.40 BP. Ok? Lè w desann pi ba la, sa se bono potansyèl mwen ki egal 720 BP. Ok? Sa vle di ke zanmi mwen, si w nan Quad One, pa dekouraje travay. Sa se pa anyen li ye non, sa se yon ti kras, yon ti santim li ye. Sa vle di ke mwen menm, mwen bezwen ke pou m travay, m ap kontinye travay nan Quad One pou m kapab avanse. Paske Quad One, li gen lajan, ou menm ki pa konprann Quad One, lè ke ou tande yon moun ap pale de Quad One, ou pa konn anyen de biznis la, pa pale. Moun ki gentan konprann Quad One ki ap fè 20 milyon ewo pa mwa, e pou pi piti, ou kapab fè 2500 ewo, sa vle di ke l ap kòmanse toujou lè ou nan plas yon manajè, direktè, prezidan. Lè ou ki nan prezidan nan Quad One w ap travay, w ap fè kòb. Dakò zanmi m? E lè w swiv byen la, w ap gade la, nou pral nan dezyèm la ki 219.35 rekonpans. Sa vle di ke a chak fwa ke mwen menm, mwen mete yon moun nan biznis la ki ap travay, Quad One bon mwen yon benefis. Ou konprann zanmi m? Li bon mwen yon benefis ki ap plis. Si jodi an mwen te gen 12.50, e mèkredi k ap vini, mwen pral resevwa plis ke sa. Mwen pral resevwa 25 rekonpans pa semèn. Si ke ou p ap travay ou menm, èske w ap resevwa l? Non, ou p ap resevwa l. E a chak fwa ke lè ou mete yon moun ladan biznis lan, l ap mache, ou vin resevwa plis rekonpans de Quad One. Ok zanmi mwen, nou pral derape nan yon lòt fraz la. Ya. Zanmi mwen, lè w gade la, 180 pwen sa a w ap gade a, se pandan ke mwen mete 2 moun nan biznis lan, chak moun sa yo bon mwen 98 pwen. 98 pwen sa a, total la, li ba ou 180 pwen. Ok? An nou derape toujou zanmi m. Ok. La, w ap swiv byen la zanmi pa mwen. La pa gen okenn anyen la, li zewo la. Dakò? Sa vle di ke mwen poko genyen la nan bò sa la. Dakò zanmi mwen? Ok. Nou pral derape pi ba pou kapab wè zanmi. Sa vle di ke lè m ap pale w ke nivo 6 mwen ye a, se la ke. Sa vle di ke si ke m ta vin gen mwayen posibilite, m ta vin rive nan nivo 20 sa zanmi pa mwen, bon. M ap kòmanse jwenn ti bagay nan Quad One. Dakò zanmi m? Lè nou desann pi ba toujou, la w ap gade la, lè ke w antre nan biznis la, kòman ke w pral antre yon moun nan biznis lan, se lè ke w gen link sa la, se link sa ou pral antre zanmi w nan. Kòman w pral fè antre zanmi w nan nan link la? Kisa w fè? W annik klik sou link lan, epi li di w kopye a. Pandan ke link sa li fin kopye a, pou le moman, w ap tounen ou prale sou WhatsApp, w ap pege l nan WhatsApp la, epi w ap voye l bay zanmi an. Pandan ke w voye l bay zanmi an, zanmi an menm li pral fè enskripsyon an, epi l ap peye nan Quad One pou l kapab afilye Quad One. A chak fwa ke lè Quad One ap bay yon ti rekonpans chak mèkredi pou l kapab patisipe. Ti rekonpans Quad One pral ba li a, se 1.25. Dèske ou menm ki ap travay nan Quad One, lè w ap touche 25 rekonpans chak mèkredi, 100 rekonpans chak mèkredi, se bon rekonpans li ye. Ak moun ki ap touche 1.25, sa vle di ke moun sa yo, yo poko gen posibilite pou yo kapab avanse pi devan. Dakò zanmi mwen? Ok. Lè nou kontinye, n ap swiv byen la, n ap gade sa yo, tout se ti videyo ou kapab li, konprann, si w pale anglè, w ap tande kisa y ap pale la de Quad One. Nou konnen ke Quad One fòk ou travay, la se avyon ke si w bezwen vwayaje ou nan Quad One w ap travay, ou gentan rive Miwo, ou vle al vizite, ou kapab al vizite la. La tou bay, w ap gade la, ou kapab vwayaje nan bato, kote ou vle ale a, paske ou bay gen posiblite. Ok, zanmi m. Ya, nou rederape la, zanmi pa mwen, kote ke yo pale w de nivo 6 nan, zanmi m, si w ta renmen wè ke nivo 6 la ki sa l ye, chak mèkredi ou pral resevwa sa. Se 12.50 rekonpans w ap resevwa lèske ou nan nivo 6 la. Ok zanmi m, travay pou fè siksè. Ok, sa vle di ke mwen pral pati pou nivo 7 sa la ki pral egal 30 pwen. 30 pwen sa la, si m gentan pran nivo 7 sa la, mwen pral resevwa 25 rekonpans semana. La, si w a swiv byen zanmi mwen, pa ret chita, travay. Ok? Travay zanmi mwen. Gen koze nan kòd wad. Nou pral derape toujou zanmi mwen, kote ke nou pral antre nan lòt fraz. Videyo a li long, men sa vle di ke li enpòtan. Ok? Nou ap retounen la, nou prale nan 3 ti ba sa la toujou pou nou kapab verifye yon lòt bagay zanmi m. Ok? Nou pral verifye la, mwen prale la, wè tout sa yo la, tout se enfòmasyon pou kapab konprann nan kòd wè. Nou prale nan cuenta. Ok? Kote ke mwen antre nan cuenta. Lè ke ou bezwen konnen kòman ke Crowd One pral peye ou menm ki afilye nan Crowd One, lè ou gen 3 mwa, kantite kòb yo pral ba ou a la zanmi m, kòman ou pral touche kòb sa? Pa egzanp zanmi mwen, si ou vle touche pa gift code zanmi mwen, w ap touche pa gift code. Lè ou bezwen touche pa gift code, kisa ou fè? Ou vin sou li, sou sa ki make código de regalo, ou prale ladan zanmi m. Ya. Kote ke ou prale ladan zanmi mwen, la pa egzanp ke si w ap achte yon gift code, yon moun ta bezwen yon gift code la zanmi m, w ap vin sa, la ki se 99 ewo, pake blan sa, ou vin la zanmi m, ou pral ladan la. Pandan ke ou pral ladan la, sa vle di ke apre w ap desann pi ba. Lè w fin desann pi ba zanmi mwen, la, w ap wè la gen 1. La pral gen 1 la, se la ou kapab seleksyone gift code ou a la, kote yo di w obtener código de regalo, 99 ewo sa. E la ou prale. Ok zanmi m. E lòt fason ankò zanmi mwen, mwen pral retounen toujou pou kapab konprann la. Nou pral wè yon lòt fason kòman ke ou kapab touche nan Crowd One. Nou prale toujou menm kote a, zanmi mwen. Nou retounen la, nou vini. Mwen pral ba ou tout, pa egzanp ke ou bezwen touche nan bank zanmi mwen, ou vin la. Retirar al banco. Ou klik sou bank lan. Ok? Zanmi m, ou menm ki bezwen touche nan Crowd One pa bank, kisa ke? Kòman ou pral touche kòb sa nan bank la, zanmi m? M pral pran yon egzanp avè w ki trè klè la. Men kòman ke ou pral touche kòb sa? Pa egzanp, ke si w bezwen touche kòb la, kantite kòb Crowd One di ou kapab rete se 100 ewo. Egzanp, mwen mete 100 ewo la. Ok zanmi m, nou pral moute pi ba, yo mande ou kapab mete non, kisa w ap fè la, ou pral mete non zanmi m. Ou vin la, ou mete non. Apellido, ok. Nombre y apellido. Zanmi mwen, swiv byen. Lè w vin la pi ba toujou kote ke yo di w direksyon banco. Pa egzanp, ke mwen menm m ap viv Chili, direksyon bank mwen an se Cerrillos. Cerrillos, ok. Adrès bank lan. 51 44. Sa vle di ke sa se adrès bank la. Sa vle di ke zanmi m, swiv byen. La, yo mande w peyi. Yo mande w peyi ou ye a. Sa vle di ke mwen m ap viv Chili. Ok? Pa egzanp ke, si ke ou pa ko rive sou peyi Chili, w ap ret tann, ou pral touche kòb ou a yon lòt fason la. Ok? Paske fòk yo rive sou li pou kapab rete kòb sa. Ok? Pa egzanp ke nou vin la sou peyi. W ap swiv byen la, w ap wè tout peyi sa yo. W ap swiv tout peyi sa yo la nèt la. Yo pa ko rive sou mwen, sou Chili. La yo pale w de España, Francia, Reino Unido, Ah, gen anpil la, sa vle di ke yo poko rive sou mwen. La yo di Ciudad del Vatican, Vaticano. Lè yo pral rive sou Chili, w ap wè l make Chili, lè sa ou kapab gen aksè pou retire kòb la. Tout tan ke yo poko rive sou li, ou poko kapab gen aksè pou retire kòb la. Ok zanmi m. Nou pral derape nan yon lòt fraz la toujou zanmi mwen. Ok. Nou pral derape nan yon lòt fraz. Kòman ke si w bezwen retire kòb la kounye la pa yon lòt fason. Nou pral. Ok. Nou pral derape. N ap derape. Nou prale sou menm la toujou. Kisa w? Si w bezwen retire l pa Bitcoin, ou vin la nan Bitcoin nan, ou klik sou li. Zanmi mwen, la ou kapab mete kantite kòb ou kapab retire an la nan ti plas zewo sa, epi ou ekri non konplè, non e prenon, direksyon bank ou, ou mete tout sa yo nèt, adrès bank la, ou mete nimewo, e aswiv bank lan, ou mete tout nèt, epi kòb ou soti rapid. Zanmi mwen, enfòmasyon sa yo, fò ou gen ou menm ki nan kòd one, konn kòman ke lè ou bezwen touche kòb ou, ou menm ki pa t konnen ki te fèt antre nan kòd one, fè entèvansyon pou kapab konprann tout prensip kòd one. Ok, nou pral derape la nan yon lòt fraz. Lòt fraz nou pral derape la, nou prale nan ligne 200 dan. Ok? Zanmi mwen, ou pral swiv byen la, sa vle di ke se la ke lè w mete moun nan biznis lan, ou pral wè moun mwen mete yo la, ki kantite moun ki peye. Zanmi m swiv byen la, w ap gade la, pake nwa sa yo tout se pake moun ki peye. Sa yo peye, nwa sa yo peye, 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 ok? E wouj sa yo, boul wouj sa yo, tout se moun ki pran katon wouj, ok? Tout se katon wouj, men yo, katon wouj. Katon wouj. Katon wouj. Katon wouj. Ok? Moun sa yo zanmi m yo pako peye. Ok? Tout nwa yo se moun ki peye. Ok, nou pral derape nan lòt branch toujou. Nou pral antre la, zanmi mwen. Nou pral antre nan la. Ok? Nou pral derape. Lè ou gen yon ti kòb, ou pral wè kote ti kòb la vin la ankò. Nou vin la a Filco. Ok, zanmi. Zanmi mwen swiv byen la, w ap wè ke mwen pa gen kòb, zanmi m. Zanmi mwen pa gen kòb, zanmi pa gen kòb, pa gen kòb. Zanmi mwen si w swiv byen la, w ap wè sa se 26,84. 26,84 anlè a se 72,00 ewo. Ok? Èske zanmi ou pa ta renmen ke pou travay? Sa se yon ti vigil li ye. Mwen pa ko travay nan kòd one pou m kapab benefisye kòb. Ok zanmi m. Tout ti enfòmasyon sa yo bon pou ou wè tout pakou yo. Nou pral derape pou nou antre nan lòt. Ok. Nou derape. Wi. Ok, bon, nou pral tèmine videyo a pou yon pwochèn fwa. Pou yon pwochèn fwa pou nou kapab konprann plis enfòmasyon. Ok.